mes amis, byenvini sou kanal Kraze Tabou, moun ki ap pale ansanm avè w la se Angeline. Se toujou yon plèzi pou mwen pou m pote ti resèt, pote remèd, paske mwen ta vle chak frè e sè ayisyen m yo gen yon sante total, yon sante anfòm. Jodi a nou pote yon dezyèm remèd pou pyè nan ren. Pou ki rezon? Premye remèd mwen te fè a, Moun ki fè dyabèt maladi yo rele sik la pa ka bwè l. Paske si moun nan bwè l, moun ki fè dyabèt la bwè l, l ap moute sik la, l ap mete moun nan mal. Men jodi a mwen pote yon fèy pou nou, fèy sa gen kote yo menm rele l kase wòch. Men s on fèy w abitye sèvi ak li. Fèy sa nou pral itilize a mezanmi se boul nan do. Boul nan do ou konn bwè l pou lè nou gen fyèv. Epi tou boul nan do se non se non popilè ayisyen bay fèy sa. Paske si w nan peyi etranje, w al nan boutik fèy oswa w ap mande kèk moun enfòmasyon w di l boul nan do, li p ap konnen l paske afè boul nan do a se nou menm ayisyen k konnen l. Se sa k fè mwen pral pale w non syantifik li. Avèk non syantifik li, nenpòt kote w rive nan mond lan, w ap ka jwenn li, w ap fè rechèch sou entènèt, w ap ale nan boutik ki vann fèy, w ap jwenn li. Non syantifik la se Phyllanthus niruri. Mwen pral ekri l anba pou ou. Nenpòt kote w ye, ekri non sa a, moun ki nan boutik fèy ki konn fè rechèch, menm lè moun nan pa t konnen, li pral klike sou Google, l ap jwenn ki fèy ou bezwen an. Kòman ou pral itilize fèy sa pou fè te a? Ou kapab achte l nan boutik ki vann fèy remèd natirèl, w ap jwenn li an poud. Men si w pa ka seche l pou fè poud, w ap jis bezwen pran 30 ti bwanch. Oh! Lè m di w 30 bwanch lan, m pa vle w pran pye a non. 30 ti bwanch boul nan do, w ap bouyi yon lit dlo, lè dlo a bouyi, ou lave ti bwanch yo konsa, ou mete l, ou etèn dife, ou kite l toufe pou yon 10 minit, apre pou w bwè te sa diran tout jounen an. E pandan w ap bwè te a tou, bwè dlo paske li gen kapasite pou l kraze wòch ki nan ren w. Ou pa dwe bwè boul nan do a plis ke 2 semèn. Sa vle di si w pase 8 jou w ap bwè l, rive sou 8 jou fò w kanpe, w ap rekòmanse nan lòt mwa ankò ou fè 2 semèn ou bwè l pou jis ou pa santi sentom pyè nan ren an ki se gwo doulè vant fè mal li konn ba w la. Mezanmi se yon plèzi pou mwen pou mwen te vin pataje ti konesans sa pou m te fè w konnen ke boul nan do ki gen non syantifik li Phyllanthus niruri bon pou pyè nan ren se kase wòch yo rele li nan kèk peyi. Pa kenbe videyo a pou ou pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, konsa w ap ede anpil moun ki avèk pyè nan ren. E ou menm ki fè dyabèt, Li ap on benefis pou ou pou kò a paske li ap ede w kontwole sik nan kò w. Mwen di nou babay a la pwochèn se te kraze tabou.